Tout lè se Kèvi, tout lòt mizisyen yo ki la, gen youn nan yo, se pitit yon pastè li ye, ki vin jwenn nou, paske gen yon sèl Jezikri, ebyen li la, li vin jwe avèk nou pandan novèn nan. Eskize m wi si m ta fè kanpe. Kanpe, kanpe pou yo wè w, pitit yon pastè. Timoun Mimi yo, mèsi anpil. Komite litiji a, mèsi anpil. Tout gwoup nan pawas la, mèsi anpil. Lejyon, Koral Sent Fanmi, Kiwo, CJVH, gwoup karismatik pawas la, mèsi pou priyè ak animasyon lamès yo. Yon gwo mèsi a gwoup Kè dè Fanm Imakile de Ench ki te vin anime lamès la nan youn nan jou nevèn yo pou nou. An fon kè yo, mèsi. Mèsi a tout direktè chapèl yo, a tout fidèl chapèl yo. Mèsi a tout moun ki te bay kout men nan netwayaj. Mèsi a Wilner Paul, a tout ekip li, ki te vin bay kout men nan pentire legliz la ak presbitè a. Radyo Tele Eklè Dèzapot, Radyo Tele Wosinyòl, tout rezo sosyo yo, tout rezo anliy yo, nou di nou mèsi paske nou pèmèt anpil fidèl ki pa kapab fè deplasman viv bèl selebrasyon sa jodi a. Pou sa ann bat yon gwo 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 bravo pou tout moun sa. Oh, m pa konprann. Bravo mande wi. Mèsi a Siguelo ki bay kout men nan deplasman yo. Tout zanmi ki te vin ede nou nan bay kout men nan kizin nan. Moun Boukan Kare, fidèl Sè Kalasous, fidèl Mamon, mèsi anpil. Tout zanmi Ench yo, Koladè, Mamon, Sè Kalasous, Boukan Kare, Mayisa, mèsi pou prezans nou. Tout moun ki te ede yon fason pou yon lòt, mèsi. Nou pa vle bliye pèsonn, tout moun alawonnbadè, mwen di nou mèsi, mèsi anpil, ann bat yon gwo gwo bravo pou moun sa yo. La Sainte Famille, La Sainte Famille, La Sainte Famille. Sent Fanmi toujou gen yon gwo gwo chodyè ap separe pou tout pitit li yo. Si yon pitit ou pa pran, ou pa vle pran, se ou ki pa vle. Ebyen aprè fèt la Sent Fanmi pral akeyi tout moun. Tout fidèl nan chapèl yo, direktè chapèl yo, fidèl nan chapèl yo, n ap wè Mèt Maslin, Madam Alina avèk Madam Diona. Tout lòt envite yo, n ap tann nou tout nan galri presbitè a. Tout chèf ki la a, pè yo gon ti pawòl pou di nou avèk nou jodi a. Pè yo pral preche nou. Tout chèf ki la, pè yo, otorite yo, n ap tann nou andedan presbitè a, paske chak pè ki la a gen yon mesaj genyen pou ban nou. Alò, nou di nou mèsi, nou konte sou prezans nou. Alò, frè m avèk sè m yo, nou tout, se Bib la nou gen kòm bousòl. M envite nou achte Bib la. N ap li nan Matye, chapit 3, vèsè 4. Yo pale nou de pwofèt Jan Batis ki te konn nan dezè a, li te konn nouri l avèk myèl epi krikèt. Krikèt la li menm, li gen yon antèn ladan ki sèvi yon emetè. Se apati de la tout radyo kapab pran nesans. Alò yon moun ki gen radyo, mwayen de kominikasyon, se nan nati an radyo an soti. Matye chapit 3 vèsè 4. Ebyen nou gen radyo dyosèz la. k ap bay enfòmasyon, k ap transmèt mesaj nan tout dyosèz la, atravè lemonn antye. Depi yon moun ou ki la, ou konn tande radyo, w ap foure men nan pòch ou pou vin mete yon kichòy pou avansman radyo Immaculée Conception nan Ench. Depi yon moun ki la, depi w konn tande radyo, si w vle, depi w konn tande radyo, ou gen telefòn, mwayen kominikasyon, w ap avanse la a, vin mete pou avansman radyo Imakile an. Nou avanse pou mwen silvouplè. N ap chante. Fòk nou bay Bondye.